June. New Sound Studio. Pa fè m sa, pou m al tire sou frè m yo. Ban m yon fèy blanch, pou m al fè blan lekòl yo. Pa ofri m dwòg ki pou mete m nan tèt cho. Yon ti konsyans, pou m ka rezoud pwoblèm yo. Pa ofri m zam, pou m al tire sou frè m yo. Ban m yon fèy blanch, pou m al fè blan lekòl yo. Pa ofri m dwòg ki pou mete m nan tèt cho. Hein! Se pou chen manje l! Se pou l bagay! Tonnè boule m li konn sa se sèlman mwen zabi! Tonnè boule m si pa gen fanmi chen ap manje l la! Depi talè map plede mache m poko ka rive nan moman sa non. Woy M poko ka jwenn kay sa jezi. M gon moun ki di m anba la gon kay ki make anfème m soti anba la m pa wè kay la. Èske fòm ta fè yon ti goute pi wo zòn pi wo a m pa vle l menm. M pa vle anwo a menm se anba anba bouk pou m degaje m pou m jwenn kay la. Fè yon ti mache pou m ta jwenn pou m wè kay la paske bagay sa pa bon mwen menm. Kote frè m nan menm menm m pa vle wè l. Sèl lè m anvi wè l m ap fè yon ti pachat pou m al wè pou bann vòlè sa yo bann bandi sa yo pa wè paske mizè sa yo fè m pase a anfen. Pou mizè nèg sa fèm pase. Sitou pou Asta. Oh, Catalina. Ou fè m sezi. Kòman ou ye? Fendi. Ki lè w lage la? Ooh, depi aprè m lage pitit yon ti inosan ki kite bandi ki pran m, lè sa bon bagay. Bon ponyèt mwen m pa ka konbyen ti bogè pran. Talè, talè, talè w ap ban m zen. Kòman w fè? Kòman kisa te kidnape w kidnape w la? Ah, pitit pandan m ap soti lòt bò a, ou sonje lè w t al wè m kay matant mwen an? Bon pitit pandan m ap soti lè w wè m t ap soti lòt bò a kay matant mwen an, epi m te pase nan wout mwen anndan. Pou m te soti nan ti koridò dèyè a, m kwaze a de moun, yon rasta dèyè yon moto, epi lòt patnè ap kondwi epi yo kanpe m. Yo pale avè m byen dous pitit. Yo mande m èske m pa konn moun ki rele Pè Kolo. Lè m mande poukisa, m di m pa konn moun konsa. Epi se nan plan yo t ap pran m pitit, yo di m konsa, èske m ka montre yo Pè Kolo pou yo fè yon tretman pou mwen. Ou menm ou di wi. M di wi. Ou pa t ka di ou pa rekonèt moun nan? Ou di men pou yo fè yon remèd, pou Pè Kolo ka fè yon remèd. M tèlman sezi, e lè m jwenn fò, m pa t menm konn se te fò li ye non, men m tande l se te non Catalina, m konnen li a Catalina. Epi m wè l de men nan tèt li, l ap kriye, l ap lage kò l atè, m di o, sa, m di pè a, sa w genyen? Li di m o yo kidnape Catalina. M di ki Catalina? Lè l ap esplike m fè o. Bon m te fèk avè w epi pou yo gentan kidnape w konsa. Kounye a l di m wi, yo mande l anpil kòb pou yo lage w. Wè, se mwen menm. Kounye a m tèlman, kounye a m pale avè l, m di l konsa li pa bezwen kriye, m ap fè yon jan, bagay sa yo m ap ede l pou yo ka lage w. Kounye a e mwen menm, bon m menm ofri tèt mwen, mwen di yo pou yo ka lage w. Men yo tèlman kanpe sou fòkè, yo genlè bezwen pè a. Ou konprann? Yo pa vle lage w. M tèlman sezi. Men, kidnapè a te fè w byen wi sèm. E vre, konnen w pa konnen. Si w te konnen w pa t ap janm di sa. Talè, jan m wè w bèl la Catalina. Konnen w pa konnen. Talè, sanble yo tou gwòs ou tou. Ah, m pa ta renmen pou Bondye, m pa konnen, sitou m santi m mal alèz. Gon rasta. Talè, jan m wè w la la, yo genlè pran w wi Catalina. Fò w di m si yo pran w. M pa konnen. Paske m pa konprann ou. M pa konnen. Rasta sa. Li pase sou ou, li pete fyèl. Mwen poutèt sa map kite zòn sa menm anlè a menm bò frèm nan lè m anvi wèl ma moute anba. M pral yon kay mwen wi paske rasta sa pase sou mwen. Epi m pa ka gade non men longè bra nèg sa. E bagay ou renmen, ou renmen sa. Sa resi twòp pou mwen. Lè lap pran m se konsa l koute oh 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 fyèl mwen ap rache. M pa wè non fyèl mwen ap rache. Epi l gon bèf lap di manje dèyè w, manje dèyè w wi. Epi bagay li montre l tèlman bagay la gou. Men tenten, men yo touye w sèm. Oh, fyèl mwen rache pitit. Fyèl mwen rache. Ou pa al lopital pou al fè tès pou wè si w pa ansent? Ou konn sa map fè? M te gen lide fè sa wi. M ap fin jwenn kay la anvan, lè m fin alèz, epi lè m fin soti anlè a, paske m pa vle. Ou te sipoze al lopital. Anvan pou m fè sa. Paske ou pa konn ki jan de maladi moun yo gen. Bon, pitit. Sa ka tou ansent. M gen plizyè dosye pou m regle nan jou sa a. Non. M oblije fè sa kounye a. Paske, m konn tande granmoun di, depi fè a cho, pwofite bat li. Paske si w kite l frèt, ou p ap ka bat l ankò. L ap di. Aprè, gon demwazèl ki fout m yon kalòt nan figi mwen. M pa rete kwè si m ap koze a yon fanm, si w pa renmen m, di m ou pa renmen m. Men w pa gen dwa ap joure m pou w ban m kalòt nan figi m, pou w di m santi ave, m tou sal, se sa w di m. Imedyatman w di m sa, w a fè m bese bagay sa. Chans pou mwen, l te site non l, li rele Aloulou, osi m wè li menm Aloulou ka pran nèg santi ave. Alò m pral wè sa. Sen Baltaza, m konnen m gentan rele w deja pou al chache Aloulou kote l ye a. Kote l ye a, al chache Aloulou a ki di m santi ave, m santi wen, m santi kore, m santi fò. Al chache Aloulou a, pote ban mwen. Si ou pa al chache Aloulou a kote l ye a, pote ban mwen. M ap boule mouchwa sa a, m p ap janm sèvi avè l ankò. Mezanmi, m pa konprann sa k ap pase m nan mezanmi. Depi lòtrejou, m wè se tout dòmi m dòmi, tout rèv mwen se Robert. Kèk kesyon. Gad yon pwoblèm mezanmi, mezanmi. Pou jan, ou konnen pou jan m wè mwen ye la mezanmi, se Robert a pou m ta wè devan zye m la. Jezi. Poukisa mwen vle wè lepè sa konsa mezanmi pou jan m joure lepè a? Rèv mwen se lepè, m dòmi m leve se lepè. Pase fò m fè l respekte mo sa a li di m nan fò l bwè mo a. Wi, fò m bwè, fò l bwè mo a. Se pou Aloulou mache dèyè m tankou chen. Tankou chen k bezwen mal. Se tankou se yon manman chen li ye, m se mal la, se pou l trennen nan bounda m, se pou l trennen nan bounda m, pou l flate bounda mwen. Pou m griyen bounda m, pou l niche bounda m, pou sa l fè a. Paske li frekan! Se derespektan pou derespekte m konsa, w antre nan figi m, ban m kalòt. Sen Baltaza, m ap tann ou kounya. Degaje w, al chache Aloulou ban mwen. Al chache Aloulou ban mwen kounya. Mezanmi rèv mwen se lepè a bezwen se lepè a mezanmi. Humm genlè mwen pral fè yon pase anba kote m te pase a pou m wè si m wè lepè a paske tout rèv mwen se lepè a m tèlman anvi wè lepè sa mezanmi. Mezanmi ou kwè sa ta rive mezanmi pou jan m wè m vin renmen lepè a m vin renmen lepè a mesye banm fon monte pou m fon desann anba m al pran valiz mwen pou m fon desann anba pou m wè si m ta wè lepè a pou m ta fon pale ak lepè a paske m pa ka dòmi met tèt mwen nan kabann mezanmi se lepè a epi pou jan m joure lepè sa mezanmi konsa pou m ta vin renmen lepè sa konsa mezanmi oh mezanmi banm fon anba pou m ta tande lepè sa mezanmi. Bon pitit, m poko janm esplike Kolo sa non. Ebyen fò w esplike m sa fò yo. Genlè chita pou m ta chita. Bon m di w, ou poko janm di m kòman w fè lage non. Ey, rasta fin sèvi avè m. M pa konn si se ba li l al lave, epi lòt la menm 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 gen youn ki toujou ap fè kè santi pou mwen. Rasta ban m souflèt, li fè sa l vle sanm avè m. Bon lè l ap fè m mache, m pa konn pase kisa, gon mizik nou te k rele wana fè wana mache. Enben se konsa yo fè m. Se konsa pitit. Kounye a li lage w li menm lòt la? Wi lòt la menm lage m li di m konsa, lavi m nan men l, lavi m nan men l epi. Fò w pa di sa wi, fò w pa di moun sa wi. Non fò m di Kolo sa. Ou ka di frè w la sa men fò w pa esplike lòt moun bagay sa. Non e sèl ou menm esplike, pa gon moun m esplike bagay sa non. Paske ou konn ou konnen tripotay nan bouk yo, yo kòm m pa konnen lè bagay la te pase lè Kolo t ap kriye a kòm ou di w te jwenn li nan Oh pitit m jwenn frè w la, se de men nan tèt. L ap rele anmwey, lage kò l atè nan tout raje a, e mwen menm k ap di, oh pè a, poukisa w ap lage kò w nan raje gason e pòdyòb. Kòmsi li t bon men oh tout sa w pran yo l santi yo. Kòmsi l te konnen. Kòmsi l te konnen pitit. Tout sa w pran yo. M di w lè nèg sa pran m konsa la. Ebyen, pè a te santi l. Oh, kòmsi l te konnen. Li santi l epi la pè a woy. Gade sa Catalina pran m fè. Oh, ebyen pè sa Catalina pran, ou pran, ou santi li di m wi, li santi l. M di w kòmsi l te konnen. Bon, gon jan l chavire m. Pitit, m pa menm gen kote pou m pran bagay sa. Ou pa menm gen dèyè menm. M pa menm gen dèyè menm, pitit. Gon kote l pann mwen, pitit, men se konsa m rete, m ap kale je m, m ap pran souf anlè. Chaje madanm, m kontan wi. Ah pitit yon kay yon moun mwen te di m konsa te gen yon kay anba la, anba bouk la la, kounya la m ap chache m pa wè l m pa konnen si e sou je l pa ye. Ebyen kounya fò w fè anpil pridan si lè w ap mache nan lari. Anpil pridan pitit, e sa k fè m ap kite anlè a bon. Ebyen ni fò la tou fò w pale l pou l fè anpil pridan paske si yo te si se akoz de li menm ki fè yo pran w. Se ke se dèyè l yo ye li menm. Pè a, pè a, kòman w ye pè a, ou menm m te bezwen wi silvouplè. Mwen w te bezwen? Wi. Genlè moun w ap chache a se pa mwen. Fè pi dèyè toujou. Fè pi dèyè toujou. M bezwen w pè a, m bezwen pale yon bagay avè w. Oh gad jan pè a santi bon mezanmi, pè a wi se pa. Non avè m santi, avè m santi, fon ti ekate pou w pa pran sant avè m, avè m santi. Woy pè a fò m vini m pale w pè a. Retire w sou mwen, mezanmi pa manyen mwen, pa manyen. Wouch pè a fò m pale w m gon bagay pou m di w. Anben madanm, fò w fè anpil pridans wi, men menm frè w lan ou sipoze di l fè pridans wi. Si e akoz de li menm ki fè yo arete w. Sa vle di ou gentan wè se dèyè l yo ye. Sa vle di fò w pale ansanm avèk li pou l fè anpil pridans nan lari, pou l pa mache san vye je, pou l pa mache. Ebyen madanm, m kontan wè w wi. N ap pale tande. Ebyen al pa ret anlè a, al gade pou wè si w jwenn kay la epi tout. N ap ale jan m wè a la, m pa kwè gen kay anlè a non. Genlè tounen m ap tounen lakay mwen aprè midi. Ebyen ale non, tounen lè gen seve w ale. Ebyen ok, m ale, m ap tann apèl ou wi bèlè. Dakò madanm. Dakò cheri. Kèt! Catalina pran pòz, l ap pran pòz kòmsi li di konsa anndan pa t bon pou li. E pa Catalina pran tout bon. Catalina sot anndan li, wòz, tifi a bèl men kòman sa fèt. Sanble Catalina pran. Paske m pa ka konprann. Catalina tèlman bèl, m konnen lè moun sa yo sot, lè yo kidnape w, ou sòti deplimen, Catalina menm e bèl li pi bèl li gwo. Jan l ap di m nèg sa gen gwo bagay la. Si Catalina pa gwòs wè a, konnen pa ka di anyen. Wouch pè a m bezwen w men dòmi m pa ka dòmi non pè depi m met tèt mwen nan kabann se ou menm mwen wè wi pè a vin pale avè m non pè a m ap mouri wi. Dòmi k pa nan je w bouzen. Wouch pè ou pa ka di dòmi k pa nan je m depi m met tèt mwen nan kabann nan se ou m wè pè a. Kòman se mwen wè? Se pou al chache papa w. Se pou al wè papa w pa manyen mwen se pou al wè papa w paske mwen nèg sòt avè m ye ou pa ka kole sou mwen. Pa kole sou mwen. Pa kole sou mwen. Mwen menm ou wè nan rèv? E pou fout respekte moun, e pou respè w ap peye dan. Wi, m santi bon. An bon, m pral fè santi bon. Mezanmi gad jan gen bèl nen, m pa janm wè sa non pè. Mezanmi, mezanmi. Pè, m mande w eskiz si m te di w yon bagay. Non, ou pa t di m anyen. W ap al peye m sa. Ou pral peye m sa. Gade jan pè a santi bon. Mezanmi gade bèl rad pè a mete. Mwen soup wi, mwen pase sou tete m wè se kòmsi m vle pran frison. Mwen soup. Wouch pè a ooh. M santi la mezanmi mal tande pè sa la mezanmi gade yon pè bèl. Pè a santi bon gade ti nen. M pa sant ave ankò. Non ou santi bon pè. M pa sal ankò. Non ou pa sal pè a. Sa m gen kounya. Depi m dòmi se ou m wè wi pè a. Sa w fè pou mwen pè a fè m renmen w konsa. Mwen m te ka fè anyen pou ou. Nèg ave m ye, nèg bwa m ye, pou m ta santi ave. Mezanmi oo, gade kote pou m soti nan gran vil sa pou gade yon pè m vin tonbe. Ah ah. Kounya sa fèk vin nan zòn nan. Talè ou fout griye w sant. M pale konpè, kòman w ye? Anfòm wi konpè. Ah, Bon, kòm konsa w ap pase, ou wè moun zòn nan w ap pase, menm salye w pa ka salye, hein? Kòman kò a ye? Non, pa twò pi mal, non. Wè sa m di w menm? Kilès ki menn nan? Bon, ou konnen m pa t konn non an. Se mwen, e to sèlman m rele. Pase m pa done ou, ou ka konnen se menn m rele, se pa mwen ki menn. Ah, sa vle di ou pa yon blòdè? Non. Ou konprann? Ou fèk vin nan zòn nan? Non, yon ti tè m achte nan zòn nan pou m vin fè yon ti kay pou m abite. Ah, eben, yo pa pale w de bò isit la, sa vle di ou ta bezwen fè kay e la w ta vin rete. Yo pa pale w de zòn nan. Non, yo pa di m zòn nan gen anyen non. Podyab, m wè w sanble w inosan, Jezi Kri. Bò isit la pa konn nan rans avèk moun non. Manti nan ki fason? Pitit, Bondye fè ou t ap pase lè ou kontre avè m, wi. Isi a chaje malfektè, ou biznis ou bezwen vin fè la. Wi! Sa k pase menm? M p ap kapab? Oh Bondye! Isi a ban m di w, la chaje malfektè tande. Ou wè pa moun pa pwospere isi a, moun pa grandi. Ou wè ou fè timoun nan, li p ap grandi isi a, malfektè ap gentan gobe. Manti. Ou fè biznis nan, li p ap ka mache, y ap rale kòb la nan men w. Sa k fè sa menm? Bon malfektè bò isi a, ban m di w nèg an. Se yon nèg ki pa jwe avèk moun menm. Li manje timoun, li vole lougawou gwo midi. An e misye ki peche moun, biznis moun mache, moun bay. Ou wè nonm sa a n ap pale w la? Se yon nonm nèg an m ap chache nan tout peyi a. Manti, kòman misye rele menm? Ah ah! Monchè, m poko konnen. Se yon nonm n ap chache nan tout peyi a pou nou wè si nou ka gentan fè yon malè sou li. Men kòman misye rele menm? Fò nou fè yon jan a misye, kòman misye rele menm? Fò nou fè yon jan avè l? Wi, kòman misye rele menm? Ou ta vle di m fè yon jan avè l? Tou nòmal. Mezanmi pè a, gad kijan pè a te bèl. Ah, m pa manyen mwen, pa manyen mwen. Èske w wè yon nèg tankou m te ka pran w pou fanm? Ou wè m te ka pran w? Oh pè a, pou se ou m renmen pè a. Mwen menm? Non monchè. Non, m pa bezwen w pou fanm. Pè a, si m te di w yon bagay ki mal pè a, m mande w yon eskiz. Menm pou blag m pa bezwen w pou fanm. Menm pou blag. Menm pou blag. Pou sa m genyen pè a? Pa pou m. Pa pou mwen. Non, m ta bezwen fanm se ou m ta bay pran. M ta bezwen fanm se ou m ta bay pran. Mwen pa touche m. Pa touche m, pa touche m menm. Pè a, pa fè m sa non pè a. Tanpri, m ap mete ajenou nan pye w pè a. Pè a, se ou m wè nan dòmi wi pè a. Jezi. Wi pè a. Wi pè a. Konnya la ou t ap ede m fè yon jan avè l. Wi, m t ap ede m fè yon jan. Si m achte ti kay mwen, ti tè m lan zòn nan pou m fè yon kay, m pa manje lan bitasyon moun, m pa manje lan jaden moun, m pa konn moun te ka enpeche m pou m fonksyone lan zòn nan. Hein? Ebyen ou genlè se yon bon kretyen ou ye. Nou tout se Ayisyen ye, nou tout la pou n viv. Wi se sa nèg anba se nèg sa mwen menm m kòmanse about avèl nan zòn nan. Nou pa ka kite malfektè vin mete nou deyò la hein. Monchè map gade anwo map gade anba nan moun sa son nèg m kòmanse bat li deja wi. Men kijan misye rele menm? Nou manke pranl nou manke tchwel deja wi. Men l toujou kontinye ap fè sa. Men son fen nap chèche pou nou fè avèl. Ah men m deja vin la nap tou fè fen avèl men kòman misye rele? Monchè kon w wè m di w la freo kon w wè m di w la misye son nonm nap chèche moun. Sa sa fè w wè la kenpòt lòt m jwenn, depi m wè moun nan gon ti pòtray kò m wè w se yon gwo gason, jeran gason ye, mwen menm granman se granmoun, m pa ka rive sou li konsa. Avan m al fè yon bagay avè l pou m pou byen di w, avan m rive pi lwen avè l. Misye leve mi frape m atè wi. Manti. Tonnè kraze m. M rive lakay la m ap mache m ap tonbe toujou. Malfektè sa danje. Monchè e pa li pa pou kont al. Nèg sa gen kenpòt 18 a 18 mil zonbi sou li. Oh oh! Ah ah misye pa. Ah men se yon gwo konba. Ah ah. E pa nenpòt ti konba non. Se poutèt sa n ap bat pou nou fòme yon brigad vijilans. Nou bezwen anpil moun, anpil, anpil moun pou mete avè nou. Mwen menm gwo nèg ou ye, mwen menm m ka kache yon kote m moutre w, ou fout l yon kalòt ou tou di l. Men jan m panse a, si n pa ka pran misye anlè, fò n ta pran latè wi. Jan sa ye wi. Misye pa ka enpeche nou viv lan zòn nan non. Timoun nou pa ka grandi, biznis pa ka mache non. Monchè. Men kòman misye menm rele menm? Ah, misye rele Pè Kolo. Oh! Jan w etone a. Frè pa m nan? Ah, frè pa m nan. Pè Kolo, frè pa m nan. W ap pe tou. Wi, wi. M ap pran nou youn pa youn. Frè pa m nan Pè Kolo. Ban m di w kozman. Bon, ou pa, se granmoun m ye, ou konnen m kòmanse pèdi lè. M ap ede pale. Monchè, se yon bon moun li ye. Se gade m ap gade moun ki pou li. Moun yo rayi malere a nan zòn nan. Yo di li vole lougawou gwo midi. Misye se yon bon vye moun li ye. Se wè m ap wè ki moun ki pou Pè Kolo nan zòn nan wi. Kalite misye bon moun sa. Monchè se pa sa pou fè. Mwen menm m kòmanse granmoun. Mwen menm m kòmanse ap depale. Se yon tès m ap pase w. Non mwen m t ap kòmanse pran tout sa m jwenn wi. Pase frè pa m nan pou sa li di m y ap fè l. Sa m jwenn m t ap pran m jwenn moun fou m t ap pran m jwenn moun tèt pa dwat moun tèt dwat granmoun m pa konn anyen menm menm non. Misye se pa bon moun la non Bondye. Pase frè m sa pa di se pa de kòb y ap fè l depanse non kidnape sè nou lè fi yo pete de je pitit pè kolo. Oh Bondye ki jan pou nou ap pale l mal. M ap kòmanse touye nou youn pa youn wi. Oh le ciel oh Bondye. Kase miche bon moun la, mwen menm. Frè pa m w ap bagay. Ou mèt lage w, mwen menm m di w se yon bon moun li ye. Se chèche, bon ki kote l ye la mwen menm? M te konn miche yon bon moun li ye. M ta. Sa vle di ou byen konn, ou byen konn kontwòl li? Ou byen gen kontwòl li pou fè lòt moun yo konn kontwòl li? Non, ou konnen mwen menm m di w sa. M bezwen konn kote l ye pou m al pote l sekou, di l bon kouraj, paske moun yo pa vle wè l. Kalte bon moun sa. Men pa rapò a premye fwa lè w t ap pale avè m nan, sa w t ap fè? Ou te bezwen gen kontwòl mwen? Wè mwen menm la, si w te gentan di m se ap chèche w ap chèche pè kouloum, mwen t ap gentan blende w a wòch la pou m konnen sa w vle. Non, mwen m te bezwen konnen. M te bezwen konnen pawòl nan bouch nou. E youn pral m ap atake nou wi. Ah non ou pa bezwen sa. Wè la m vin pou bon la, pou frè m nan. M ap atake nou youn pa youn. Monchè m ap mache avè w pou nou atake moun ki pa vle wè l yo. Monchè. E pase m wè se yon pèsonaj ou ye wi. Wi, wi, se sa. Ou kwè w avè m tout bon pou mache pran lòt sa ki kont frè m yo? Monchè m avè w depi jodi a pou demen maten. Si w trayi m w ap echwe wi. Depi w trayi m w ap echwe. Depi w trayi mwen m ak frè m nan w ap echwe. Ki jan echwe a? Wi w ap mouri. Depi w trayi nou w ap mouri. Non m pa trayi. M di w monchè se yon bon moun li ye pou m trayi w monchè. Wè m pa fè w anyen? Wè m pa fè w anyen? Ou pa pe fè m anyen monchè. Depi w trayi nou w ap tonbe. Ebyen wi ou pa bezwen chire mesye. Ok, pa rele lòt moun pou w di l frè Kolo gon frè l ki antre k vin tire revanj pou li. Depi w di sa w ap tonbe. Pa di sa? Non. Pa di anyen menm menm menm. Pa di moun ou wè frè Kolo gon frè l ki vini k vin tire revanj. Anyen menm. Ah ok. Tou vale sa. Wi m ap vale li. Tande. Ou pa gen ti dlo la pou ban m. Wouch pè a banm yon chans non pè a pa vin gade m ou pale avèm non pè a m pa kapab non pè a lage non pè a silvouplè pè a lage non wouch pè a wouch pè a m ap met ajenou nan pye w m ap met ajenou nan pye w se ou m wè nan rèv mwen wi pè a M pa yon chen. Banm yon chans non pè a wouch pè a M pa yon chen. M pa yon chen. Wouch pè a Al te yon chen katolik. Ou sen Benwa, ou sen Tàn, sen Jak, w al priye sen yo. Mwen m pa sen, m son òm. M son òm save, se san ki ave. M son òm ave, m son òm ave mye. Mwen eskiz pè a. Mwen eskiz pè a. Wi pè a. Tande manman w Manman w mouri Si manman w mouri di manman w mouri manman w poko sou fanm Poko sou fanm poko sou sa Manman w mouri Eske manman w mouri Wi non pè a se ou m renmen pè a. An konsa nou kenbe gason nan wout Amwey Mon fanm ki kenbe kap fè kadejak sou e Amwey Mon fanm kap kenbe we La sosyete men yo fè kadejak sou yo Men fanm nan beze djòl m pou pa pale. Aske aske an gabote w gabote w. Wi pè pote m pè a pote m ou mèt pote m jan w vle pè a ou mèt pote m jan w vle a pè a jan w vle a m pap kite w ale pè a. Ebyen mache lakay la bay limen w. Ok pè a. Mache bay limen w. Patnè pa m, sa k ap fèt la? Ou jere paspò a mwen? Ou pa ka fè l konsa mon frè. Bon kòb ou nan men w zanmi, m peye w tout kòb la pou di m paspò poko prè. Ou te di m 15 jou, jodi a e sou 22 jou wi jodi a ye la. Ki bagay w ap pale m de pwoblèm, pwoblèm peyi, pwoblèm sesi sa. Mesye fòk nou onèt avèk tèt nou men. Fòk nou onèt avèk tèt nou paske ou di m peye ba w tout kòb la pou m ka jwenn li nan 15 jou. Men si tout fwa m ba w tout kòb la, m panse 15 jou a ou sipoze ban mwen l. Kòb la gentan nan men w kounye a la, ou kraze kòb ou kounye a ou pa enterese ban m paspò a. Ok. Baz, m swete ke yon semèn pap pase non baz, pou m pa jwenn paspò a. Mwen dakò baz. Ok. Ya. Sa m rale a. Kèt men. Jèn demwazèl sa pou l fou. Demwazèl sa fèk fou wi. Se pa yon moun kòmsi ki fou trè lontan. Demwazèl sa fèk fou. Kèt. Sa Aldo fè? Kèt, ban m avanse sou li mwen. Kèt. Sa m ye la? Ou pa bezwen etone Zabi. Se mwen Nayou, sèvitè djab an dèyè. Ou wè, ou panse ti kou w te ban mwen an te ka fè m pè? Li pa fè m pè. Se bite m bite, m pa janm tonbe. Zabi, ou pa bezwen ap siye figi w rale mouchwa. M pa sou devosyon djab avè w la. Ou jwenn sèvitè djab an dèyè, e pa djab an dèyè ou jwenn nan. Ou mèt pale avè m. Poukisa w pa vle pran lamen mwen? On sèl bagay m ap di w Zabi, wè w te ban m kou, m bite, m pa t janm tonbe. Kay granmoun, gen lòd. E pa janm jwe nan bab granmoun. Sèl sa m ap di w. Ou pa gen anyen w anvi di m? Demwazèl. Hey! Hey! M ba l ou. M ba l ou. Hey! Gade eta l. Ou twò sal. Sa k ap pase w konsa? Hey, sa w genyen? Pa wè l. M ta Kote zam mwen? M pral tire w. M pral tire w. Kot zam mwen? Sa demwazèl sa gen la Jezi? Kote zam? Sa k ap pase w demwazèl? Sa w gen menm? Hey, sa w gen? Sa w gen? Oh, oh, tire w la! Tire w! Hey! Ou tou sal. Wap manyen m. Sak pwoblèm Ayiti Jezi. Wap manyen m la. Ou pou wè kèk lajan gason l manje kap fèl sa tou. Lajan gason pran, map remèt lajan an pou ou. Moun lèd. Hey. Hey, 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 hey! Kite. Non, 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 non. Bon, manyen m, ah, manyen m. Nou sal menm, ou sal, ou sal. Nou sal mwen. Nou sal mwen. Ah! Ban m tenis sa, non. Ban m tenis sa. Ban m, ban m. Ban m tenis. Ayy! Jezi pou yon bèl ti fanm konsa pou l pou l pou Ou lèd, ou lèd. M pa konn konbyen lajan gason mwen ye. Li lèd, li lèd. Nan kèk lajan gason mwen ye k mete w nan eta sa piti. Wè, mwen pè zabi. Mwen pè zabi. Krabinay kraze. Devan mèt kriminèl basis sa ki konn bwè san. Yon jou kon jodi a, m ap fè chen manje w. M ap fè chen manje w. Kote fanm ou pa ka jwenn. Wè. E lè n kwaze, m ba w premye zo. Ou leve kanpe. Sa k fè m etone a, wè, pa t anyen m te li. Paske m panse chen fin manje w deja. Paske m pa t vini pou te leve kanpe, m pa t ba w kou a pou te leve kanpe. M ba w kou a pou chen te manje w. Men tonnè boule m, sè mwen te soufri m devan mèt kriminèl basis la. Mèt krabinay kraze. M ap tchwe w. Wi! Fè m twòp a m ap tchwe w. Se pa ri m ta ri non men. Humm. M oblije ri. Kè m byen fè m mal pou ou men elas. Men si paran l te wè l, petèt se paran l ki ta dwe fè yon bagay pou li. Paske li pwòp. Moun fou pa konn pwòp konsa. Yo ta gentan fè yon bagay pou li. Oh oh. Sa k ap pase la? Non, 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 m pa vle, m pa vle. M pa vle, m pa vle, m pa vle, nou mèt ale. Sa m ap fè ou poko wè. Nou fè m twòp abi. Aktyèlman la se dyòl pa bon m pou sot kase la. Wè. E nou manje pitit pitit mwen. Nou manje pitit mwen. Menm gon ti gason la anojou m ap chache l. Li depeyize. Nou bay. Enben se mwen k la. Se pou m tounen yon zo pwason. Si n ka manje mwen pè zabi. N ap manje. E m sèmante sove m devan mèt kriminèl basen san. Ou menm ki konn bwè san. Se pou m pran pla men w pou m mete sou yon diri blan pou m ap manje konsa m ap souse l konsa. M ap souse l. Zabi. Wè. Zabi. Zabi, ban m di w yon bagay. Mwen. Ou wè papa m n ap betize avè l la? Ou wè pè Kolo n ap betize avè l la? Jounen jodi a e li k fè n sa nou ye la. E twòp nan betiz nou pase l. Lè n te konnen l te konvèti, nou vin pase l nan betiz. Men sa pa t ka pase konsa. Zabi, m ap di w sa Zabi. Ou wè kote m ta fèb, Kolo kanpe tòf dèyè m. E Kolo k koz n ap betize ansanm avè l. E li k poko tiye nou. E li k pa vle tiye nou. Ou wè mwen menm, si nou soti pou nou enpeche m manje, m ap enpeche nou. On sèl bagay m ap di w, Zabi, ou jwenn mwen sou bon regleman. E pa pè si se pa fouye zo m kapab. Rete! Al fè w. Ah! E m ap di w kafou an se pou nou de l ye. Sa k ka fè agoch la fè agoch, sa k ka fè adwat la fè adwat. Al fè w tou Zabi. Rete! Tonnè boule m! Anvan midi m bat bouda m 3 fra! Fout manje w! Gran jounen! Pa anmède kò Zabi. Mwen! E pi piti pi rèd Zabi. Wè menm pè kolo a menm. Menm pè kolo a ankò. Menm pè kolo a ankò Zabi. Zabi atansyon a nou. A nou. Kèt men, e pa sa pou m te fè misye non men. Ou wè menm mayo misye chire men. M konn sa m pral fè pou misye. Bon wè la, m sèmante, m pa pase jounen an la. M ap fè Ronald tire misye kanmenm! Ronald, m konnen Ronald ka ban m sa. Mayo m nèg la chire men. Shit man. Bonjou, bonjou. Oh, Novens. Sa ka fèt moun? Sa ka fèt moun? Sa ka pase? Byen pase. Ou nan machin nan, ou nan solèy la, monte kote nou, pou n al pale pi devan. Oh, Novens, m pa t konnen w gen machin w ap vini ti machin nan. Se jan m te di w la menm, m malad menm, m t ap al andeyò, m di a tout frè m nan la prete machin nan m al andeyò, ban m pale. Mafya. M pa k moutre non frè. M pa k moutre. Yo m di w m pa k moutre. Mèt avanse la n ap pale la. M deja andjabe la bay. M pa ka konn kiyès ki pran lezi a misye ap di m pote machin.